Je n'ai jamais embrassé un homme. Je n'ai jamais couché avec un homme. Èske se anvi a k manke m? M pa janm gen anvi a paske m pa sa. On nèg pa janm file w? Nèg yo file m. Gen de nèg ki file m, ki vin rete zanmi m. Si w vle m ka ba w yon istwa. Vas-y. Ok. M t ap tounen yon film, malerezman film sa a pa janm sòti. M te konn al tounen Boutilye. Men chak kou, ou konnen lè w nan tounaj la, moun ki pa gen machin, ale avèk moun ki gen machin suivan zòn yo. Yo annik fè zoning lan, yo di, entèl entèl pral nan tèl zòn, li ka pran tèl moun. Entèl entèl, mwen menm m toujou pran yon moun. Epi, m toujou depoze moun sa an premye. Epi, yon lè, l di m depoze l an dènye, m pa konn poukisa. Epi, m di, ok, pa gen danje, m ap depoze w an dènye. Kilè l ye? 1 è di maten. Epi lè m rive, l di, ah, tu sais, Breg, je sais pas trop pourquoi, mais j'adore t'écouter à la radio. M di, merci beaucoup. Je travaille pour des gens comme vous. Di, non, il y a pas que ça. M di, il y a quoi d'autre? Li di m, c'est que m renmen w kòm mennaj. M di, oh! Yon bèl bagay ou di la, wi. Sa w di l? Yon bèl bagay li di. Gon pakèt jan ou ka reponn yon moun ki pale avè w. Ou ka reponn pa lironi, ou ka reponn pa fraka, ou ka reponn tou an dousè. Moi, j'ai choisi la douceur. Se pa la douceur Mégis, non. J'ai choisi la douceur. Et du coup, m di l, ah, on va parler de ça demain. Efektivman, demen, l rele m nan telefòn, li di m bagay, bagay, bagay. M pa janm repouse l, m toujou pale avè l. E m sonje dènye bagay m te di l, m te di l, men, m twouve w gen kran, man. Pou yon nèg ap pale nan radyo, l ap pale nan televizyon, epi pou di l yon bagay konsa, ou pa pè mal di sa? M te di, non, tu n'es pas le type de gens qui ferait ça. M di, efektivman, m p ap fè yon ti bagay konsa. M di, misye, kòm nou nan menm milye, nou ka toujou fè de bagay ansanm, sof ke nou p ap fè bagay ansanm. Du genre, ou gen dwa fè yon bagay, m ap fè pwomosyon l, ou gen dwa fè yon bagay, ou rele m kòm mèt de seremoni, men nou p ap ka fè bagay ansanm. Enben, efektivman, se sa k fè m renmen moun ki gen yon lòt oryantasyon seksyèl. Ou pa la, li pa la avè w, ou konprann li, li konprann ou, epi on est devenu des amis. Epi misye avè m, nou te toujou ansanm. Il aime les hommes, moi, j'aime les femmes. Men sa pa anpeche jisteman nou te toujou ansanm. Jiskaske yon jou l di m, Brother, ou konn poukisa m te file w, man? Se paske stil ou gen tout bagay pou yon masisi. Kòmsi tu es plutôt métrosexuel, tu prends le temps de prendre soin de ton apparence, tu parles bien, tu, kòmsi ou sanble yon métrosexuel, du coup, nou menm ki masisi, se konsa nou ye tou, donk m panse w te nan bagay la, donk m te rive pran lang avè w. M di misye, on peut prendre langue dans le sens de parler, il va prendre langue dans le sens de s'embrasser. Donk ou fè des jeux de mots avè l. La vie est un jeu. La vie est un jeu, donk si w pa jwe avèk lavi a, ou cho bébé d'amour. Oh, je suis un bébé d'amour. Li pa. Tu en as tout l'air, tu es une belle femme, regarde tes pieds et regarde ta douce peau. Ou konn poukisa m pa manyen l? Ou li timid. Wi. Wè yo blofè. An kèk gason l wè la. Bon. Breg, j'ai une question pour toi. An jeneral, yo toujou.